kite medam yo sispann. Paske gen fi k pap di nou li fè nou mal, paske mwen, oh, ou pa chache yon ji, moun nan ap petri, sa w ap petri a? Hein? Nou fwenk aprann woule tete. Medam yo plen anpil pou sa n rele apa, epi sa lè lòt mesye yo wè yo nan lari yo di oh tete w kraze, nèg pa pran fanm tete pa kanpe. Mwen menm sa m di a m pa di pyès moun kontan, m pa di pyès moun fache, sa se opinyon pa m. Li pa bon pou yon fi gen 2 mennaj, li pa bon. Men N ap viv nan yon peyi ki di. Ou ka gen manman w, gen dwa gen papa w ki la, l pa ka itil ou anyen, se sou ou li gen espwa. Ok? Gen jèn tifi m konnen k ap viv nan kay ansanm avèk paran yo, lè jèn tifi a sòti, manman l gon espwa, paske nou pa viv nan yon bon peyi, pa gen travay. Aprè y ap di, oh, si w gon nèg ki pa ka itil ou, al travay. Poukisa nèg la pa al travay tou? E vre? Gen jèn timoun mwen konnen la ki gen 18, 19 ans, depi yo sòti pa manman l met espwa sou li la pran. Babecue pou li, lap antre avèk 100 goud pou l lave ok. Li met espwa sou pitit la paske li menm li pa ka itil timoun nan anyen. Paske gen jèn tifi ki pa vin jwe cheri. Si pou l sot atè a, si se 5 nèg ki gen non pou l fè pou l sot atè a, l ap fè 5 nèg ki gen non epi kon l sot atè a epi l lave men li chita ba yon nèg wi. Ok, nou konn sa? E pa granmoun visye, e pa granmoun visye. Yo pa gen anyen y ap regle. Yo pa gen anyen y ap regle donk yo jis mete kounya yo pa p travay, yo pa gen le 2, yo pa gen le 3, yo jis rete sou kont. E sa fè mwen lè w wè yon granmoun ap travay lakay mwen m ba l anpil respè, m respekte l e m gade sa gwo. Ok, n ap viv nan yon peyi mizè. Sispann kritike yon moun, oh ou gen 2 mennaj, li pa fezab, ou pa sipoze gen 2 mennaj. Sa k fè l pa sipoze gen, èske w konn Non w pa konnen. Alò ann sispann ansanm avèk bagay kritike moun paske l gen 2 mennaj. Bon! Milyonè ki milyonè k ap viv nan gran peyi twonpe mari yo. W ap pale de yon peyi mizè. M pa di tout fi k ap viv Ayiti pa sensè avèk mari yo, mennaj yo, tou sa. M pa di sa. Men reyalite a, ann di 80 pousan jèn tifi ki gen 2 mennaj yo peyi a, y ap chache yon bagay. Genyen se pou plezi yo fè l, men genyen tou yo fè l paske yo bezwen yon bagay, yo konn sa yo vle. Ok. Moute tete m pou mwen. Sa w bezwen nan tete m madanm ou ye. Fè la manje tete medam yo sispann. Paske gen fi k pap di nou li fè nou mal paske mwen oh ou pa chache yon ji moun nan ap petri sa w ap petri a hein. Nou fwenk aprann woule tete. Medam yo plen anpil pou sa n rele apa, epi sa lè lòt mesye yo wè yo nan lari yo di oh tete w kraze, nèg pa pran fanm tete pa kanpe. Mwen menm sa m di a m pa di pyès moun kontan, m pa di pyès moun fache, sa se opinyon pa m. Li pa bon pou yon fi gen 2 mennaj, li pa bon. Men N ap viv nan yon peyi ki di. Ou ka gen manman w, gen dwa gen papa w ki la, l pa ka itil ou anyen, se sou ou li gen espwa. Ok? Gen jèn tifi m konnen k ap viv nan kay ansanm avèk paran yo, lè jèn tifi a sòti, manman l gon espwa, paske nou pa viv nan yon bon peyi, pa gen travay. Aprè y ap di, oh, si w gon nèg ki pa ka itil ou, al travay. Poukisa nèg la pa al travay tou? E vre? Gen jèn timoun mwen konnen la ki gen 18, 19 ans, depi yo sòti pa manman l met espwa sou li la pran. Babecue pou li, l ap antre avèk 100 goud pou l lave ok. Li met espwa sou pitit la paske li menm li pa ka itil timoun nan anyen. Paske gen jèn tifi ki pa vin jwe cheri. Si pou l sot atè a, si se 5 nèg ki gen non pou l fè pou l sot atè a, l ap fè 5 nèg ki gen non epi kon l sot atè a epi l lave men li chita ba yon nèg wi. Ok, nou konn sa? E pa granmoun visye, e pa granmoun visye. Yo pa gen anyen y ap regle. Yo pa gen anyen y ap regle, donk yo jis mete kounya yo pa p travay, yo pa gen le 2, yo pa gen le 3, yo jis rete sou kont. E sa fè mwen lè w wè yon granmoun. ap travay lakay mwen, m ba l anpil respè, m respekte l e m gade sa gwo. Ok, n ap viv nan yon peyi mizè. Sispann kritike yon moun, oh, gen de menaj, li pa fezab, ou pa sipoze gen de menaj. Sa k fè l pa sipoze gen, èske w konn Non, w pa konnen. Alò, ann sispann ansanm avèk bagay kritike moun paske l gen de menaj. Bon, milyonè ki milyonè k ap viv nan gran peyi twonpe mari yo. W ap pale de yon peyi mizè. M pa di tout fi k ap viv Ayiti pa sensè avèk mari yo, menaj yo, tou sa. M pa di sa. Men reyalite a, ann di 80 pousan jèn tifi ki gen de menaj yo peyi a, y ap chache yon bagay. Genyen se pou plezi yo fè l, men genyen tou yo fè l paske yo bezwen yon bagay, yo konn sa yo vle. Ok. Moute tete m pou mwen. Sa w bezwen nan tete m madanm ou ye. Ok, ann sispann kritike. Oh, depi yon fi gen de menaj, bouzen li ye, bouzen, bouzen, li pa sipoze gen de menaj, li pa sipoze gen de menaj. Hey, w ap jere bil li? Humm?